Yon ti bout temwanyaj de 12 janvye. 12 janvye 2010, m sonje m te gen 2 jou, m te apèn sot lopital, m te etènye, nou rive lakay la, epi te epòk. Kòman feyton sa te rele ankò, Jezi? Oh my God. Te epòk feyton, paske a 5 è feyton kòmanse, so depi 4 è, nou ranje nan kay la, te mwen menm, Amel, Deborah, nan salon, nou ranje nou pou nou al gad feyton. And then, nou chita, paske msye te gen, oh, jan m di non feyton, Jesus, oh my God. Anyway, nou chita epi nou pou nou gade feyton, epi nou kòmanse, epi m te kenbe Amel sou mwen, epi Amel chita sou mwen, epi pandan n ap gade feyton te kòmanse yon ti jan. Konnen gwo, feyton gwo ki bann mizik long y ap pase, bagay sa yo. And then feyton an kòmanse, epi nou chita, mwen menm Amel ap gade feyton nan salon an. M sonje defen pastè te legliz, avèk Elize tou, Lucienne te lekòl, Junior, Olivier t ap jwe boul avèk Jonathan deyò a, Junior te anba. And then, you know, tankou on madi, tankou tout lòt madi. Epi pandan m kenbe Amel sou mwen konsa, paske Amel te apèn leve nan dòmi, m sonje. Epi m kenbe l sou mwen. Men jou a m pa t al lekòl paske m te soti lopital la nan lendi, m kwè. Nan lendi oubyen nan dimanch. M te fèk soti lopital, bagay sa yo etène. Dada te di konsa, ok, w al lekòl nan madi, bagay sa yo. M te ka nan segond. Segond, yeah, segond. And then, so sa rete la epi, n ap gade, you know, kòmanse gade feyton paske li pral 5 è, nou pare nou pou n gade feyton an, epi 4h53, epi n sòti bagay la, epi lè bagay la te la, msye, Elize kouri antre anndan, Elize pa t legliz, Elize te deyò, Elize kouri antre anndan, epi Elize konsa sa ki la. Kounye a, lè menm kote a tou, m kenbe Amel, m voye Amel sou mwen, bim! Epi m kenbe Amel, pandan m kenbe Amel, epi m ap kouri anba, oh, m sonje defen grann mwen te la tou, li te la. Li te la, epi m ap kouri al dèyè Amel, epi m ap kouri al gade kote grann mwen, paske grann mwen te anba, epi m ap di, ok, kout tenten. Kounye a m kouri desann, pandan Amel sou mwen an, mwen a Deborah nou kouri desann anba a, avèk Elize. Nou kouri, nan lide nou n ap kouri al desann pou n al dèyè Tètè, pou Tètè ka monte, ka vin jwenn nou, pou si gon bagay pou nou tout yon sèl kote. Epi se menm kote a, m sonje sè Emilienne di konsa, oh, oh, apa nou ret anndan kay la timoun, sòti non. Kounye a m di konsa, kounye a, nan kouri desann eskalye pou nou sòti, pou nou vin devan an, m tonbe, Amel te sou mwen, sonje m te di w, Amel sou mwen, m tonbe ansanm avèk Amel, sa vle di Amel tonbe atè, Amel tonbe anvan m, m tonbe sou Amel. Byen serye nou kouri, menm kote a m kouri ranmase Amel, voup ankò, menm kote a m pran Amel epi nou kanpe deyò a, epi se lè nou kanpe deyò a, epi nou chita sou ti ale kote tiyo a ye a. Epi se lè nou chita epi gon moun ki di, e lè sa sè Emilienne di konsa, oh, si moun sòti deyò, sòti anndan, nou pa konn sa k ap pase a. E lè a nou sòti, nou sòti, epi nou sòti, nou sòti, epi Amel, se m tèlman kenbe Amel di nan jou sa. Anyway, m kenbe Amel epi jou sa, m sere Amel epi se pandan nou fin ap, m ap di sa, n ap gade lari a, n ap gade moun k ap pase, nou wè lari a blanch! Wè la di, e lè w ap pase pwason nan farin, bagay la blanch, ou pa wè anyen. Epi m di, oh, sa k ap pase la? Nou pa t janm konnen si sa l te ye, nou pa t janm konnen si te yon tranbleman de tè, nou just ap like, nou panse te yon bagay konsa, konsa, paske kiyès ki te janm, kòmsi, m te ka di, veki yon bagay konsa deja. And then lè kòmsi nou wè moun ap vin sou nou tou blanch, e lè sa nou kòmanse konprann sa k pase a. Se lè sa, sè Emilienne di sa, timoun, se yon tranbleman de tè, wi. Kounye a nou di sa, kounye a nou, m ap sonje, ou konnen lè w konn yon bagay, ou lè w lekòl, ou konn sa tranbleman de tè, yo di w, ou etidye, men kisa l ka fè. Men lè w nan moman, ou bliye tout sa w te konnen, tout bagay nèt, bon, w sonje, tranbleman de tè. Se la m ap di, oh, oh, bon. Kounye a, epi apre sa, epi m sonje nan, nou tout la chita deyò a, nou pran chèz, met Tètè chita deyò, Tètè chita deyò, met Junior. Pandan bagay la fin pase a, Olivia Jonathan kouri vin lakay pou wè kote nou ye, paske lè yo wè moun ap kouri. E t ap jwe baskèt, t ap jwe boul sou, kòman kote sa rele ankò? Kote pa dèyè lakay la ap jwe boul. Se lè sa yo kouri vin lakay. Epi m ap, men pandan m sòti, m ap kenbe Amel, m ap chèche yo deyò a. Lè m gade m wè ap vini, m di ok, m wè Olivier, m wè Jonathan. Kounye a, tout tan sa nou ret chita deyò a, mwen menm, Jonathan, Olivier, Amel te toujou sou mwen an. Kounye a, pastè vin avèk madan pastè. Kounye a, lè yo vini, m nèk ba madan pastè Amel, epi madan pastè Amel la sou madan pastè. And then apre sa, lè, kounye a li kòmanse vin fè nwa. Dada poko vini, Lisyèn poko vini, Paran m poko vini, epi n ap di, ok, rete moun sa yo pou vini kounya. Kounya lè yo kòmanse vini, yo kòmanse ap chèche, yo kòmanse rele Una, se n te lekòl Una. Ap rele, ok, kote tout timoun, paske ou tande Una kraze, sa k pase, kounya Lisyèn poko vini. Menm kote a, Apre, tout moun chita, tout moun sou, jan ou wè, tout moun sou yon zegwi, pa gen moun ki ka chita, moun ki ka fè anyen. Menm kote a, and then, nan yon ti moman, apre yon kèk tan, e Lisyèn vin, non, Dada vin vini avan. Non, pastè vini, pastè vini avan, pastè, m te ba Amèl. And then apre sa, papa m vin vini. Lè papa m vin vini, ok, nou wè li, bagay sa, nou kòmanse, rete Lisyèn. Nya, Lisyèn te vini zòn byen ta. Lè li vini, li blanch. Li blanch, li blanch. Lisyèn te blanch jou sa lè li vini. Epi li vini, nou chita lakay la, devan lakay nou chita. Epi kounya n ap kòmanse rele moun. Kote entèl. Rele moun nou poko konnen. Moun nou te konnen te sòti, bagay sa yo. And then, te gon, e te yon bèl ti eksperyans, like, nan sans, dòmi deyò a. Lè w fin ranje kabann nan lari a, paske atè nan lari n te konn dòmi, nan lari a, ouvè kabann atè nan lari a. Lè w fin ranje kabann nan nan lari a, ou wè chen an pase, li ap kouche sou dra a, kounya a, pou w ap di chen an, ou pa ka di, I mean, fò w di chen an retire kò l paske, nan yon sans, se lakay chen an chen an ye, but kounya ou ret nan lari a. So w ap di chen an retire kò l. Vin rive yon kote pou n ap veye vòlè ki t ap vin vòlè. Te gon bagay lougawou k ap vole. Anyway. Li te yon bagay tèt chaje. Li te yon eksperyans m te ka di, m pa ka kòmsi jwenn yon mo pou ta dekri li, then at the same time ou ka di, li te funny. M gentan di konsa, ok, m gentan nan segond. Si m pa fini lekòl sa, ok, se la si lekòl fini la, m gentan gen ase konesans, so and so, m ka fè si, m ka fè sa, m kòmanse ap planifye kisa k ka pase, bagay sa yo, pase, bagay sa yo. Anyway, 12 janvye 2010, 12 janvye 2021, la pi rèd, pi rèd, pi rèd.